Bondye beni nou, non pa mwen se Sè Esther, mwen retounen ankò pou pataje kèlke kesyon ansanm avè ou. E nou gen 3 kesyon n ap pataje ansanm avè ou. Premye kesyon an se, èske mwen dwe fè byen? Dezyèm kesyon, poukisa m dwe fè byen? Twazyèm kesyon, a ki moun mwen dwe fè byen? Pou premye kesyon, wi, ou dwe fè byen. Se sa Bondye mande, nou dwe fè byen. E nou p ap janm sispann fè byen. Paske lè w fè byen, ou rekòlte byen. Lè w fè mal tou, ou rekòlte mal. Bon, lè w fè byen, byen suiv ou. Men lè w fè mal la, mal la suiv ou. N ap pran egzanp, pa egzanp, si nou, tankou, si w ta gen yon granparan kèlkonk ki te konn fè moun mal oubyen touye moun, M garanti w, kèlkeswa moun ki ta vle antre nan fanmi sa, kit fi oubyen gason, ki ta vle marye nan fanmi sa, y ap di w, en, pa antre. Nan ras moun sa w ap antre, malfektè sa yo, moun k ap touye moun sa yo, en, ou pa ka antre la. Sa vle di, wè mal lan, li la, li toujou la, li toujou ap repete. Men byen an tou, lè granparan sa yo te fè w byen tou, y ap di w, o, se pa pitit frè entèl? Jan nèg sa te bon moun, bon vye granmoun wi, o. Sa fè wè timoun li yo, depi m wè yo, m toujou salye yo. E mwen toujou prè pou ede yo. Paske granparan w te konn fè yon bagay ki byen, sa vle di byen suiv. Menm pitit pitit ou li suiv. N ap pran egzanp atravè Labib, kote n ap jwenn avè vèv lan, kote Eli te kontre ansanm avè vèv lan. E li te jwenn vèv lan k ap ranmase bwa, and then pou li al fè pen avèk pitit gason li pou li manje. Epi Eli di li, silvouplè, tanpri, fè m kado ti gout dlo. Epi dam nan fè sa pou l al bay Eli dlo a, Eli rele l ankò. Li di, silvouplè, pote yon moso pen pou mwen. Epi dam nan reponn, li di li, vèv lan reponn, li di l, Mwen pran Bondye w la kòm temwen, m pa gen anyen lakay mwen. Sèlman mwen gen yon ti farin ki nan yon ti bòl, e mwen gen yon ti lwil ki nan yon ti boutèy. Sèl sa mwen genyen, se fè m prale, e fini m fini la, m prale, m pral fè l pou manje ansanm avèk pitit gason m. Kou nou fin manje l, pou nou ret tann nou, pou nou rete tann jiskan grangou touye nou. Paske gen lòt bagay pou yo manje. Ebyen konsa Eli di li, ale, fè premye an pou mwen. Pou l fè premye grenn nan pou li, wi. Ou ka imajine w? Se te nou menm jounen jodi an, nou t ap di, o, m grangou, pitit mwen grangou, m gen yon ti kal farin, yon ti gout lwil, nou vle pou m pou vle pou m fè manje pou anvan pitit mwen an? Enen. Jounen jodi an, anpil nan nou e sa nou t ap di. Ou konn sa dam nan fè? Vèv lan. Li obeyi. Li fè sa Eli di l fè a. Sa k rive? Ou wè ti boutèy lan, li pa janm manke lwil. Ou wè ti bòl la, li pa janm manke farin. Ou wè nan sa w ye a, ou ta beni deja, ou ta delivre deja. Men, ou twò chich, oubyen tou sere sa w genyen an. Ti sa w genyen an, ou wè l piti pou w bay, ou sere l. Anben, ou sere l. Ebyen, sè m, frè m, si w pa sere l, ou pataje l, w ap jwenn plis ke sa w genyen an. Pa kenbe sa w genyen an pou di w pa gen anpil. Nou sonje istwa vèv la ankò, ki te bay ofrann nan. Ti sa l te genyen an, li bay li. Gen moun ki ka bay gwo ofrann, mezanmi, si pa menm soti nan kè, y ap bay pou fè wè. Men vèv la, ti sa l te genyen an, li bay li a tout kè l. Konbyen fwa w bay Bondye ofrann a tout kè w? Konbyen fwa? Hum? Ebyen, ou bezwen bay Bondye yon ofrann a tout kè w. Ou bezwen fè byen, paske lè w fè byen, ou rekòlte byen. E lè w fè mal, ou rekòlte mal. Toujou fè byen, ou p ap pèdi sa. Menm pitit pitit ou, w ap rekòlte l. Lè w fè mal, l ap swiv pitit pitit ou. Men lè w fè byen, l ap toujou rete an byen. Pa bliye gen de bagay ou fè sou latè a. Gen de byen ou fè, w ap peye konsekans byen lan. E gen de mal ou fè, l ap swiv fanmi w. Fè byen. Se sa Bondye mande. Menm ke w ta fè byen avèk yon moun, li rann ou kriye oubyen atriste, li fè engra avè w, pa gad sou sa, pa di m p ap fè byen ankò paske m te fè byen avèk entèl, men sa l te fè m, li fè m rayi fè byen. Enen. Pa fè l pou entèl. Fè l pou glwa non Bondye. Ou wè vèv lan? Lè l te bay Eli premye ti pen an, lè boutèy la vin plen a lwil lan, lè ou wè farin nan vin ogmante, e pa Eli non te fè l woule, Bondye wi. Nou met espwa nou sou moun twòp. Nou toujou di moun ap fè, moun ap ban mwen, m ap fè sa pou entèl, l ap ban mwen. Nop. Fè l pou glwa non Bondye. E Bondye ki konn bezwen w. L ap reponn yon lòt fason. Jan l te reponn pou vèv lan, l ap fè l pou ou tou. Kontinye fè byen. M konnen gen anpil nan nou menm ki di moun fè nou abi. Wi, moun fè nou abi. Men sa pa ka enpeche w fè byen. Fè byen e ou p ap pèdi l. Byen rete byen, Mal rete mal. Men ou bezwen fè byen, fè byen. Epi nou gen yon dezyèm kesyon ki di, poukisa m dwe fè byen? Poukisa w dwe fè byen? Paske Bondye mande nou pou nou fè byen. Menm ke moun ta fè nou mal, nou menm pou nou fè byen, nou pa dwe rann mal pou mal. Menm ke moun ta rayi w, li ta dèyè pou touye w, ou wè moun sa w wè l nan bezwen, ede l, ba li. Ou wè lè w ede l nan bezwen, Bondye ap beni w an retou. Pa gade sou sa moun nan te fè w la, li te touye papa w oubyen manman w, ou pap ba li, ba li. Hein, ba li. E Bondye ap beni w pou sa w fè a, pa rann mal pou mal. Epi nou te gen twazyèm kesyon ki di, ak ki moun mwen dwe fè byen? Ak ki moun ou dwe fè byen? Avèk yon moun ki te fè byen avè m? Oubyen avèk sèl fanmi m? Ou dwe fè byen ak tout moun. Tout moun ki nan bezwen. Gen anpil nan nou menm, dèfwa nou ede moun ki pa nan bezwen. Nou bay moun ki gen deja olye nou bay moun ki nan bezwen. Ou ka wè yon moun gen mwayen, li gen gwo kay, epi li pa gen pwoblèm lajan, epi ou menm ou chwazi fè l yon kado. Epi kado a ba li an, li al depoze l yon kote. Epi gen yon moun ki tou pre w la ki nan bezwen, ou pa ba li l. Ou al bay yon lòt moun, li fin al mete l yon kote, li pa bezwen l, sa l fè l. Menm gade li pa gade l, li pa bezwen l. Li pa gade l, epi tanzantan, moun ki nan vrèman nan bezwen, ou pa ba li l. N ap pran egzanp ankò. Gen moun ki grangou, yon moun ki grangou, ou fè yon sèvis manje, ou pot bay yon lòt, yon limenna. Men moun ki grangou ou t bezwen an, ou pa pote l ba li non. Ou kite l ap soufri grangou. E ou konnen byen l grangou. Ou konnen byen l pa ka manje byen, poukisa ou pa pote l ba li? Jan de byen sa yo, Bondye pa pran plezi ladan yo. Ou sipoze ede moun ki nan bezwen. Moun ki toutouni, ki pa gen rad pou mete, ki pa gen rad pou yo mete, ba yo rad pou yo mete. Moun ki grangou, ba yo manje pou manje. E ou wè tèt ou sèlman, ou pa wè moun. Ou dwe wè moun. Pa sèl tèt ou sèlman ou dwe wè. Ou dwe wè moun tou. Pa bliye, Bondye pa fè anyen pou lòm san lòm. Men, e moun ki te fè w. Ou wè vèv lan? Bondye te beni l, e pou yon moun li te fè l. Hein, Bondye te beni l. Vèv la pa t wè tèt li anvan, non. Li te wè Eli anvan. Nou fè anpil erè nan sans sa. Lè yon moun vin lakay nou, nou resevwa l mal. Ou wè vèv lan, li te entèlijan. Li sèvi Eli anvan. Konbyen fwa nou sèvi tèt nou epi nou kite moun pou nou sèvi? Hein, nou pa akeyi moun. Hein, nou pa dwe, nou pa sèvi moun pou nou sèvi. Hein, li pa premye. Hein? Konbyen nan nou menm ki t ap refize, ki t ap fè sa? Se pa fanmi sèlman pou ede, pou bay. Ou dwe bay tout moun ki nan bezwen. Ou kapab bay yon fanmi, ou pa menm nan bezwen menm. Epi tou gen yon moun malere, yon vwazinaj ki nan malere, epi ou pa ba li l. Se fè byen a tout moun, moun ki nan bezwen. Gen anpil nan nou, nou just fè l pou nou flate zanmi an, oubyen flate lòt moun nan. Men moun ki nan bezwen, nou pa ede l. Ede moun ki nan bezwen. Pa kesyon de fè byen avèk a ki moun mwen dwe fè byen. Mwen dwe fè byen a tout moun. Tout moun ki nan bezwen, mwen dwe fè byen. An nou sispann wè tèt nou. Ou tèlman gen rad, ou pa konn kote pou mete yo. Ou tèlman gen mwayen pou manje, ou jete tout tan lè ou vle. Men pandan se gen yon lòt ki grangou. Panse avè lòt la ki grangou. Ou plen rad. Ou wè lòt la ap vini legliz lan vrèman lèd, oubyen li pa rad sou li a chifonnen, rad ki sou li a menm, menm pou l al nan mache, li pa merite non. Li vin legliz avè l paske se li li gen, li pa gen lòt. Pandan ou menm ou chaje. Ou sere w lakay ou. Panse avèk yon lòt. Pitit ou ki chaje rad. Panse avèk yon lòt ki nan bezwen. Gen, wi, gen anpil ki nan bezwen. Si w priye, w mande Bondye pou l moutre w, w ap jwenn anpil moun ki nan bezwen. Vizite lopital yo. Pòv yo. Yo nan bezwen. Olye w ap ede moun ki pa gen bezwen an, ede moun ki nan bezwen. Pa janm sispann fè byen. Ou lè w fè byen, w ap rekòlte byen. Pa egzanp, si yon moun fè byen avè m, èske moun sa m ka fè l mal? Èske moun sa m ka chwazi fè pitit li mal? Paske li fè byen avè m pou m fè pitit li mal. M pa gen dwa sa. M pa kwè pou moun nan fè byen avè m, fò m konn moun ki fè byen avè m. Bondye itilize yon moun pou fè byen ansanm avè m, fò m konn moun nan, fò m di Bondye mèsi, m dwe di moun nan mèsi tou. M dwe konsidere moun nan tou paske Bondye itilize l pou l ban m yon bagay. Fò di m ta ka di w moun nan te dwe w, gen moun fò di moun nan te dwe w sa l ba ou a. No. Ou dwe di Bondye mèsi an premyèman, ou dwe konsidere moun nan ki te fè w kado a. Paske Bondye te itilize l pou l te sove lavi w. Bondye te itilize l pou l te ba w manje, paske grangou nan vant pa dous. Moun sa w bliye l. Ou pa ka bliye moun ki fè w byen. Ou pa ka bliye moun ki renmen w. Ou pa ka bliye bagay konsa. Menm ke moun nan te ba w yon kiyè manje. Panse avè l. Si l nan bezwen ede l. Moun nan ede w epi pandan l nan yon bezwen ou pa ede l. Li malad ou pa al lopital ou pa al wè l. Ou ka ale lakay moun nan pou di, kisa w gen pou fè anndan kay la? Ban m lave pou ou, ban m bale pou ou. Paske l te ede w lè w te nan bezwen. Enben toujou sonje sa. Nou just fokis sou moun ki fè nou byen sèlman. Nou just fokis sou moun ki genyen, n ap fè byen, nou kite malere yo. M ankouraje w, fè byen. Pa janm sispann fè byen. Epi Bondye k ap beni w, k ap ba w sa w merite a. Se te sè w, sè Esther. Pa bliye abòne avèk chanèl la, ki se Sage Esther. Pataje e abòne. Ou p ap regrèt si w abòne e si w pataje. E nou gen anpil konsèy pou konsèy espirityèlman. M ankouraje w pataje videyo sa. Bondye beni w. On lòt fwa.